Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Wisner Melchilus. Você está no canal Fala Bem Português. Se você é novo nesse canal, não esqueça de se inscrever. E se você já se inscreveu também, muito obrigado pelo apoio. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar algumas coisas no setor de roupas. E na parte de roupa, ou seja, você vai aprender o nome e a pronunciação comigo, tá bom? E eu peço que você assiste esse vídeo até o final. Vamos lá no vídeo. Sapato, sapato. Tênis, tênis. Chinelo, chinelo. Sandália masculina. Pessoal, m pa di sandalia, m di sandália, ok? Sandália, dália. Sandália feminina. Sandália masculino, ki se sandal pou gason, e sandália feminina, ki se sandal fi. Cueca, ok? Cueca, se kalson. Donk, gon kominote nou an, li montre nou sa, e li mal montre nou, pa egzanp, e pou kalson, nou gen sa kòm abitid, nou di boksè. Boksè se yon mak. Boksè pa vle di kalson. Boksè se yon mak. Donk, se yon kalson de mak boksè. Ok? Cueca, an pòtigè, se boksè. Cueca. Cinto. Cinto. Ok? Bermuda. Bermuda. Calça. Calça. Camisa. Camisa. Ok? Fè diferans. Chemiz yo, yo plis itilize camisa pou yo. Ok? Donk, e jan de chemiz sa yo, e mayo manch long yo, yo itilize camisa. Camiseta. Ok? Nou wè ti diferans lan, camisa e camiseta. Regata masculina. Regata masculina. Regata feminina. Regata feminina. Colete. Ok? Colete. Donk, menm jan si w ap di jile pa bal, ou di colete de bala. Ok? Donk, kèlkeswa lòt jile ou ta vle di, se colete de tal coisa. Ok? Gravata. Gravata. Jaqueta. Jaqueta. Boné. Boné. Calcinha. Calcinha. Blusa de frio. Blusa de frio. Mochila. Mochila. Short feminino. Short feminino. Short masculino. Short masculino. Saia. Ok? Donk, se pa sèlman tip de jip sa genyen, men nenpòt lòt jip ou konnen ki egziste, ou ka di saia. Ok? Perfume. Bon, sa pa fè pati de rad, men piske m konnen ke yon moun ou pa ka viv san yo, donk si w ap panse pou rad, ou oblije panse pou santi bon tou, mwen vin avè ti sa yo pou nou tou. Perfume. Ok? Desodorante. Desodorante. Sabonete. Sabonete. E pou n fini, nou genyen creme de pele. creme de pele. Muito obrigado mesmo por ter assistido a aula até aqui. Eu espero que você tenha gostado o vídeo e até um próximo vídeo. E acredito que você não vai esquecer de se inscrever no nosso canal.